Bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Ou sou antèn nan Télé Radio Fixation. Merci à vous dèske vous êtes branché Radio Télé Fixation. Ou abòne, ou pataje, sa fè nou plezi anpil. Jodi a nou vini avèk yon bèl emisyon pou ou, san pèdi tan n ap antre dirèkteman nan emisyon an, paske nou ou ta renmen konn de kisa nou pral pale. Jodi a, n ap pale de maryaj. Èske yon fi ka marye 2 fwa? Èske yon nèg ka marye 2 fwa? Èske toulède moun yo ka marye 2 fwa si yo te marye deja? Èske yo ka pran plezi yo pou yo fè sa? Si yo fè l, poukisa yo fè l? Pastè ki admèt li fè maryaj sa a, ki pastè li ye? Ki prèt li ye? Ki pè li ye? Ki moun pastè sa a ye? Si ou tout fwa ta marye pou yon rezidans, ou marye deja, ou ta marye pou yon rezidans, se yon lòt bagay. Men, ou pa marye pou rezidans, mesye mare w la la, swa l an Ayiti, oubyen l an Repiblik Dominikèn, oubyen l ap viv kèlkeswa nan peyi l ap viv la, ou la ou pa sipoze pran yon lòt gason pou marye. Pastè ki fè maryaj sa a, li di dyab. Se yon pastè dyabolik li ye. Li pa pastè ditou, menm si w wè l ap ba w Jezi Kris san konfese nan Bib la, l ap pale w Bib la de A a Z, misye poko janm pastè. Li poko janm pastè. Yon fi ou marye deja, ou pa gen dwa al marye ankò. Ditou sa pa fèt nan sosyete, nan figi moun. Si yon pastè di w konsa, ou ta chwazi 2 temwen pou fè maryaj sa a, mande pastè sa ki temwen li ye. 1, premye bagay li fè, li se yon abous, li vle detwi fanmi l sa a, fanmi l lan li vle detwi l, paske l pa ka fè w fè yon aksyon konsa. Li pral fè w fè tout sa k ap vin dèyè yo pral marye 2 fwa. Tout fidèl ki marye anndan legliz la ka marye 2 fwa. Lè yo rive nan yon lòt zòn, yo kite a mari yo, yo ka marye 2 fwa. Yo ka marye 3, 4 fwa. Pastè sa a, yon pastè ta sipoze pran prizon e peye amann pou jan de maryaj sa l fè. E si m p ap ba w manti, an Ayiti l p ap fè l. Nan peyi blan an tou, si l fè l nan peyi blan an, anba chal, paske yon pastè pa sipoze antre nan yon lojik konsa. Ou pa sipoze antere moun, 2 moun sa yo nan yon tou konsa. Nou gen enfòmasyon, yon maryaj ki fèt, sa k fè n ap pale de konsa. Maryaj sa a, mwen, m ap di pastè a, si l ap tande, paske nou pral rele l, n ap chache enfòmasyon toujou pou n ka jwenn li nan bon ti mamit. Si pastè sa a pran konsyans de maryaj li fè a, li sipoze rele moun sa yo, rele legliz la, di maryaj sa a pa bon. Tout papye yo rechire yo. Tout papye yo rechire yo. Bon, maryaj sa pa rive devan Bondye. Maryaj sa se yon maryaj de dyab. Legliz sa de dyab tanbyen. Legliz sa yon legliz dyab li ye, li pa gen moun serye k ap dirije l. Si fidèl la te di w l marye deja, pa gen kesyon l marye lontan, pa gen kesyon l marye avan yè, mesye marye a yon bò, se moun yo ki chwazi yon bò, yo chak chwazi yon bò. Ok, yo chwazi ap viv nan plas a yo. Yo chak chwazi fè afè pa yo, men maryaj la toujou rete maryaj. Bib la pa chire. Bib la pa, men kèlkeswa aksyon yon moun fè, tradui l, li rele labib. Bib, se le liv dè liv. Liv dè liv. Ok? Pastè a pa gen dwa fè yon maryaj 2 fwa. Pastè sa a, li pa konn lalwa, e si l te konn lalwa, li pa t ap antre nan yon lojik konsa. Ou ka wè, maryaj li fè a, fidèl yo konn bay anpil ofrann, oubyen l gen yon zo l vle souse. Ok? Li gen yon zo l vle souse nan men moun sa yo, epi l ofri yon maryaj tèt anba. Ou pa ka di m ou se pastè pou w antre nan yon lojik konsa. Ki jan de pastè w ye? Ki moun ou ye pou w fè yon maryaj konsa? Hein? Ou antere tout fanmi lan nan twou. E m p ap ba w manti, si gen yon fanmi, yon sè, yon frè ki ta konn yon bagay konsa, li apiye w ki fè yon maryaj konsa, yo pa vle wè w. Yo pa vle wè w non. Menm si yo kit yo te kretyen, yo pa t kretyen, yo pa vle wè w. Pa gen yon fanmi k ap pral asepte yon bagay konsa. Se pou yo mete w nan bòn wout la. Swa w retounen al mache mari w, oubyen w mande l divòs. Malgre Labib pa rekonèt divòs, men sa se yon pa verite. Oubyen w mande l divòs, oubyen ou mande l divòs. Fòk ou peye l, fòk ou dedomaje l, oubyen ou tann li mouri. E ou pa konn kilè l ap mouri, ou pa ka fòse tchwe l. Sa se yon ka, ou pa ka fòse tchwe l, e ou pa konn kilè l ap mouri. Èske l posib? Je ne sais pas. Je ne sais, m pa konnen. M ta vle pou nou pran konsyans de eta nou. Chak moun k ap al antre nan maryaj, ou jwenn fi a Sendomeng, eseye mande enfòmasyon de li. Ou jwenn nèg la Sendomeng, eseye mande enfòmasyon de li. Pa kouri la ba w Jezi san konfize, paske l anndan legliz la, l ap dirije legliz, yo vle pou l marye, ou wè li renmen w, li renmen w, ou renmen l, pou l pral fè yon maryaj tèt anba. Epi tandiske ou konnen ou menm ou te marye deja, tandiske ou te gentan pran yon angajman deja. Prenons le cas ou ta fiyanse. Ou gen yon nèg ou te fiyanse. Fiyanse a se maryaj. Gen moun ki pa konn, gen pastè ki pa konn sa. Si w fiyanse yo, yo gentan depoze bag pou ou. Ou marye deja, se mete yo poko mete l nan dwèt ou. Ok, ou te, yo si, yo gentan mete l nan dwèt ou, se nan dwèt ou yo poko mete l, eskize m. Ou marye deja. Se pa fè bambi manje, al chante legliz la, fè gwoup chante. Ban m di w, imajine w, tout gwoup sa yo te fè chante, ou te fè moun ap mache nan maryaj la la. Di m kòman w santi w. Gade yon kriminèl. Ni pastè a, ni predikatè, ni gwoup komite legliz la k fè maryaj la, yo di dyab. Yo pa moun de byen ditou. Yo pa ka antere ni yon frè, ni yon sè, ni fanmiy lan nan twou sa. Twou sa, m ap retire nou nan twou sa. Kèlkeswa moun ki tande emisyon an, ki nan twou sa, ki yon bagay konsa rive w, depi w fin tande emisyon an, retire tèt ou ladan l. Di pastè a, sa l te fè a pa bon, kòman l ka korije sa? Oubyen, rele nou, n ap ba w teknik pou fè sa, rele nou nan nimewo w ap gade anlè ekran an, ou ka rele nou. N ap ede w soti nan sans sa. Nou pa pral chache fè vyolans bagay, non. N ap ede w soti dwat. M t ap pale avèk yon pastè yè swa ki fè yon maryaj, men m aprann 2 moun yo marye. Yo marye lontan, nèg la vin remarye ankò, tandiske madan marye l la. Se 2 ka wi, nèg la remarye, lòt ka a, fi a marye. Èske se pou enterè? Nou pa konnen. Eskize m lekspresyon, èske m pa konnen? Jodi a la, jan de maryaj sa yo, nou pa sipoze asepte yo anndan legliz. Kèlkeswa ti frè, gran frè, ti sè ki anndan legliz la, lè w wè aksyon an konsa, mande enfòmasyon. Ou ka mande enfòmasyon de fanmiy moun nan. Ou pa ka pral fè yon maryaj konsa, san w pa konnen anyen, anyen de moun nan, epi w al fè yon maryaj. Li gen anpil tan legliz la se vre, men ki moun li ye? Ki moun li ye? Èske l pa t marye deja? Wi. Premye bagay pou akselere sou sa, a nèg ou te marye a, premye pitit la pa pou nèg la. Li pou dezyèm nèg ou vin marye avè l la la. Kòman ou te fè marye avè premye nèg la? Tout sa rantre an liy de kont. Nèg yo tou ap twonpe medam yo deyò a, yo pa marye, yo pa sesi, yo pa sela, yo pa se, epi yo gentan gen 3, 4 pitit avèk madan marye yo. Y ap vole gagè, y ap vole zòn, yo rive nan yon zòn, yo wè w ap byen mennen, yo vle kase zèl ou, enben yo di w pa marye, yo ofri w de bagay yo p ap menm jwenn ni jodi a jis rive demen. Nou fè emisyon deja sou bagay sa yo. Al abòne sou Radyo Tele Fiksasyon oubyen Felotda, w ap jwenn yo deja, w ap jwenn yo. Bagay sa yo li lè li tan pou nou kite yo, paske n ap viv nan yon sosyete modèn, enben n ap fè maryaj modèn, nou nan tenten. Jezi Kris pa nan modèn a moun. Jezi Kris se le, Jezi Kris menm yè a, se li menm jodi a. Menm jodi a, menm demen an. Jezi Kris pa nan modèn a moun. Si w bezwen fè modèn ou, fè l ou menm, pa mete site non Jezi Kris ladan l. Antouka, pastè ki fè maryaj, fòm de maryaj sa yo, ou gen kesyon a reponn, ou gen pou al reponn kesyon devan lajistis, oubyen w korije, oubyen w fèmen legliz ou a, paske pi devan ou pral konnen poukisa ou te fè sa. E nou gen enfòmasyon de pastè a. N ap rele l, n ap poze l kesyon. Si l vin dwat, li bay verite a. Li pa gen, ki verite l pral bay? Ou gentan fè maryaj la deja. Se yon bagay dezòd ou fè total kapital. Ok? Pastè a sipoze al reponn kesyon lajistis. Si se Ayiti, li pran prizon deja. Li t ap peye amann deja pou sa. E mesye marye a tou, gen pwosesis l ap aprann la a tou. Madan marye a gen pwosesis l ap aprann. Ann rete swiv pou nou wè kòman aksyon an a kèlkeswa lè a rive, tout sa k tonbe, tout sa ki di, tout sa ki fèt, n ap pote l pou ou menm jan n pote videyo sa a pou ou, nou pral di w men koreksyon ki fèt nan maryaj sa ki fèt la, paske pastè a dezòd anpil, li pa gen dwa fè yon maryaj konsa. Rete konekte, abòne avèk chanèl la, Radyo Tele Fixation, chak jou Bondye mete. Nimewo a ou ka rele sou li, patisipe, ba nou konsèy, pote konsèy pou madan marye a, l ap fè nou byen. Ou ka rele nou, rele nou chak swa pou patisipe, pou di nou men ki konsèy ou pote pou madan marye a. Chak swa nou online. Mèsi, pase bòn jounen ou bòn sware, sa pral depann nan lè w ap gade videyo a.